E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa chak moun ki pral tande videyo sa. M retounen ankò wi la. Jodi an se mèkredi, mèkredi 10 jiyè 2024. Pawòl la di, si w pa pale, wòch yo va pale pou ou. Ebyen nou menm nou oblije pale. M pral fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen an, m ap fè videyo sa pou m pale avèk Don Kato ak André Michel. E pou nou wi fè m pral fè videyo a la. E yo fè yon bagay ban mwen kote Don Kato, li lè nan yon live ap pale, epi Don Kato di pou Wyclef pa antre nan negosyasyon avèk e nan bagay fè entèmedyè ant bandi avèk leta. E epi bagay sa soulve plim sou do tout nèg ki sou viv ansanm yo, epi pawòl yo ap pale. Bon, ou konnen mwen ki toujou devan. Jan w wè nèg yo konn sa, e mwen ki chen cho a, ki toujou pote l epi m pran mesaj ou epi m vin pote pou ou Don Kato. E n ap remake tou avan m atake sa nou wè Jeff Gwo Lwa, Kanaran, fèk lage yon voice la ki dire nenpòt 12 minit. M swete pèp la al tande l, paske l ap pale de reyalite yo, de blòf ki genyen yo. Mwen menm politisyen an Ayiti pa renmen m paske m pa gen sans sipòtab. Depi w konn fonksyone avè m, ou vin moute sou radyo, w ap vin pran pòz ou pa konnen m, enben m ap pale mwen menm. E konsa l ye. Ou konn fonksyone avè m, mwen menm m ap pale. Oubyen si w pa t fonksyone avè m, ou te fonksyone ak yon nèg nan Viv Ansanm, m konn bagay la, mwen menm m ap pale. Ban m atake pawòl Don Kato a. Don Kato, ban m di w sa. E ou sonje ou t al nan Tibwa. Ou t al nan Tibwa e ke ou te rankontre Krisla nan klèb li an. Tèt Kale, defen Tèt Kale, e pa t vle w antre Gran Ravin. Lè sa, moun k ap sonje y ap wè videyo Kris fè avèk Galil la nan men l. Li gon kas bluetooth nan tèt, nan zòrèy li, an 2015. Lè sa, ou te repete Krisla, mwen menm k ap vwayaje, premyè fwa m wè kas sa. Epi, Dimitri Vob te rele Krisla, paske lè sa, te gon pwoblèm, te gon lòt nèg ki rele Etienne, m kwè ki te kandida pou depite. E ke Dimitri Vob te rele Krisla pou ou. E lè sa Kris pral rele Tèt Kale, Tèt Kale pral aksepte w antre Gran Ravin. Ok? E sonje m te repete, mwen menm menm lè nèg Baz Pilat fache, mwen m ap toujou repete l. Sonje m te toujou di bòn relasyon w genyen avèk nèg Baz Pilat yo. Mwen menm lè m te vin lakay ou nan Dèlma, e 95 lan, se jou la, ansyen direktè CAS la, m pa site non l an mal non, e Alwidò Wilbèd, li te la, e ke m te vin avèk de twa lòt polisye ke m p ap site non, paske lè a m te polisye. Lè a m te polisye. Men, se ti frè chèf baz Pilat la ki te mennen m. Ou konprann mwen? E ti frè chèf baz Pilat la ki te mennen m lakay ou nan 95 lan. Ok, Don Kato. Kounye an, e èske se pa ou menm, Don Kato, ki te mennen Tèt Kale dcpj, mennen l al fè paspò. Epi lè l pral rive ayewopò, yo pral arete Tèt Kale. Jodi a mesye nou lèd, nou sanwont. M dakò wi gen moun ki gen dwa di yo p ap pale a bandi. Pa nou menm, pa vin pran pòz bon moun nou. An gade Don Kato k ap di pa gen anyen w ka fè a bandi. Kounye a ou pa gen anyen w ka fè a bandi. Kounye a, nou pa gen anyen n ka fè a bandi. E ki pi gwo pwoblèm nou konnen n gen? Nou tout gen pou n rekandida ankò. Men nou konnen n gen yon dèt pou n peye geto a. Nou konnen n gen yon dèt pou n peye geto a. Fò n peye trayizon nou. Kounye a, meyè fason pou nou ka retounen met pye nou nan geto a, se pou Jeff Kanaran mouri, e pou Ti Lapli mouri, e pou Kili mouri, e pou Bougòy mouri, e pou Krisla mouri, e pou Babekyou mouri, e pou Izo mouri, e pou Manno mouri, e pou Wa Mikanò mouri, e pou Bendji, Matyas, Ti Gabriyèl, e pou yo mouri. Se pou bout Janjan Lasalin mouri la. Se pou Jan Gadi mouri, e pou Kempès mouri. Ou konprann mwen? E pou tout nèg ki gen zam mouri. E pou Jouma mouri, ou konprann mwen, pou Chen Mechan mouri, pou Lanmò 100 jou mouri, pou Vitelòm mouri. E sa n ap mande. Rezon k fè n ap mande sa, paske n gen yon dèt anvè nèg sa yo. W ap rekandida ankò. Men pou rekandida nan Lwès la, kòman w pral fè? Mwen e tout kesyon sa w ap poze tèt ou wi. E je nèg, nèg ki gen zam kounye la yo, je yo kale. E pa menm jan a nèg lontan yo. Se yon lòt reyalite. Adje mesye wo, gade Don Kato mesye. Gade Don Kato mesye. Don Kato e bandi ou ye wi, bandi menm jan a tout bandi. Ou ka fristre paske ou pa ka vin fimen nan Kamewoun ankò. E ou pap janm ka met zago Kamewoun ankò menm. Ou pap janm fout zago Dèlma 2 ankò. Menm, jamè, sa fini pou ou. Wap pran pòz bagay ou menn. Wyclef banm di w bagay. E pa nou menm non menn ki tal mande Wyclef kwakseswa menn. Wyclef son gran ayisyen li ye. Wyclef son moun ki renmen peyi an. Wyclef son moun ki fè yon pakèt bagay. Sa Wyclef fè wap janm fèl? Ou menm kòm pèp la te fè yon erè. Yo te met chen sal tankou w senatè. Ou wè se kaka w te vin bote nan palman, ou wè e te dega w te vin fè. Petèt si y ap pale yon moun dan lemond yo di Don Kato. Yo ka di an se yon ansyen senatè ayisyen. Men, menm nan domèn ou ye a, nan domèn mizikal, ki moun, kominote ayisyèn nan konn Don Kato? Ki moun serye? Men depi w di Wyclef dan lemond, tout moun konn kiyès ki Wyclef la. Wyclef li menm wè nan kisa peyi a ye. Wyclef vin pwopoze tèt li. Men e pa nou menm non frè. Wè nou menm, w ap di k pa nan dyalòg la, nou vle dyalòg paske nou vle kraze mafya ekonomik yo ki se bòs ou. Bòs ou. Youn nan bòs ou yo, Dimitri Vob, papa w, chen sal. Nou menm e poutèt sa n ap mande. Men, menm nan domèn ou ye a, nan domèn mizikal, ki moun, kominote ayisyèn nan konn Don Kato? Ki moun serye? Men depi w di Wyclef dan lemond, tout moun konn kiyès ki Wyclef la. Wyclef li menm wè nan kisa peyi a ye. Wyclef vin pwopoze tèt li. Men e pa nou menm non frè. Wè nou menm, w ap di k pa nan dyalòg la, nou vle dyalòg. Paske nou vle kraze mafya ekonomik yo ki se bòs ou. Bòs ou. Youn nan bòs ou yo, Dimitri Vob, papa w, chen sal. Nou menm e poutèt sa n ap mande lapè pou n ka kraze tèt mafya ekonomik yo. Men apre sa, Don Kato, viv ansanm solid wi. W ap ranse mafya. Ba vin pale kout bal, kout bal. Moun renmen kout bal la n ap tann deklannche. Pandan wè nou ap pale lapè a. Pandan wè n ap di lapè, lapè. Lapè a pou kiyès l ap bon? Lapè a ap bon peyi a p ap gen yon gè sivil. Lapè a ap bon paske yon pakèt moun ki ta pral mouri la yo p ap mouri. E poutèt sa, e nou vle lapè a. Kounye a, André Michel, ban m fè yon pase pran ou menm. André Michel ap tweet e ke li pa nan, yo pa nan negosye a gang. Ban m di w yon bagay pou kisa ou te fè Ariel Henry. Ban m pale a pèp ayisyen an si nou pa konprann. Poukisa André Michel te fè Ariel Henry siyen pou fòs miltinasyonal antre nan peyi an? Andeyò de enterè blan ki dèyè l. E paske lè te gen G9, te gen G-pèp, Rosemila Petit Frère, André Michel, Marjorie Michel, Rosemond Pradel, Edmond Supplice Beauzile, Ricard Pierre, tout moun sa yo, ou konprann mwen, yo te konn ap sipòte gwoup ame ki anfas G9 yo. Paske yo te toujou di se Jovenel Moïse ki kreye G9. Ok, tout moun sonje jounalis ki t ap di mache pran komisarya, li prè pou l bay zam, li prè pou l bay bal. Jounalis ki te nan Zenith lan, kòman l rele? M kwè Elia Josué. Ok, lè Jovenel kounye a nou fin asasinen l, nou met tèt nou a blan, nou tiye Jovenel. Ou konprann jan m di w lan? Sa nou te pwomèt Vitelòm yo, nou pa ba li l. André Michel, Vitelòm vivan. Kounye a nou gen yon pèp tèt anba, nou kontwole medya. Moun ap di, oh, ou pa ka fè pawòl bandi konfyans. Yo toujou ap di pou, oh, moun pa janm di kiyès ki konn ba nou zam nou, zam yo. Kou w site non moun ki konn ba w zam lan, yo di w se pwoblèm ou gen a moun nan. André Michel, Vitelòm pa mouri, li la. Jeff Golois sot pale avè w la, li nan voice li an. Kantite barikad ou fè l mete. Lè lapolis vini, vin fè travay li pou retire barikad yo. Lè nèg sa yo ouvè kout zam sou lapolis. Menm kote a, nou moute sou radyo Zenith nou. Nou kout frèt nan mouda Jovenel. Epi reyalite a ete sa. E nou k kreye gang ki gen nan peyi a. Nèg n ap rele gang yo e nou k kreye yo pou n te destabilize peyi a. Ebyen André Michel nou p ap pale avè w tou non. Nou p ap pale avè w monchè. Ou konnen w gen dèt anvè nou monchè. Ou pè, ou p ap viv alèz. Paske lè w te gen deal a yon moun, ou pa respekte deal lan, kounye a w vin pè, ou konn moun sa ap manje w. Kounye a ou menm, kòm lach, ou antre nan devan yon tribinal, 2 kout bal tire, ou gentan pran tranble. Ou menm kòm lach, ou konprann mwen, se kache dèyè telefòn ou, fè tweet, ranse. Ou gentan konnen ou gen dèt anvè nou menm, e fòk ou kontinye ret nan peyi a pou vòlè, pou fè kòb, pou voye bay madanm ou, pou voye bay pitit ou, pou yo manje lajan peyi a, lajan mizè pèp sa. Kounye a ou vle mouri pou nou mouri. Ebyen nou menm nou pa pè mouri non menn, e mafya nou ye. Nou pa pè sa non. Men nap ranse, nou pa pè sa non. Men m toujou di sa, moun kap vin touye a, konnen touye lap vin touye. Ebyen l ka mouri nenpòt lè tou. Moun nap jwe nan tèt yo, voye yo devan pou yo vin mouri an. A e devan nap voye yo pou yo vin mouri. Nou menm nou pral kouri. Konnen n pa konn sak pare nan katye popilè yo wi. Si n te konn sak pare nan katye popilè yo, nou tap di ann fè lapè a. Lòt bagay ankò, pou moun kap di moun yo kite zòn yo. Bon moun yo nan zòn yo, gen moun ki kouri. Ban m di nou, nou pa fè lojik. Si yon moun rete anba Dèlma pa egzanp, nou wè moun nan bote l kite anba Dèlma. Sèke moun nan di li pa nan li pa an afè avèk nèg ki gen zam pa egzanp, e sa n ta di. Bon lè l rive malgre sa nou pran moun nan n touye l. Kounye a rès moun ki ret dèyè yo gentan wè e sa nou fè kounye a moun sa yo menm yo pral ale. Bon yo gentan wè lè moun yo ale e touye nou touye yo. Kòmsi lespri nou menm, m pa konnen, èske se yon kwomozom nou manke oubyen nou menm nou gen yon kwomozom anplis? Paske nou pa fonksyone menm jan a tout moun. Nou pa fè lojik yo menm jan a tout moun. M pran 2 chen sal sa yo toujou, André Michel avèk Don Kato, ki mete yo devan yo pa nan pa. Oh, gad Don Kato mesye k ap di yo pa ka fè anyen a bandi. Sa w ye Don Kato? Sa w ye? Aprè Ayiti pou jwenn moun lave dosye w nan asasina Jacques Roche. Sa w ye Don Kato? E pa bandi w ye? E pa gang ou ye Don Kato? E ou wè m pran relasyon w menm avèk Kris la, avèk Tèt Kale, san bliye relasyon w te gen avèk Adli nan Vilaj de Dye. Ou wè m pa menm pale de sa yo. Relasyon w menm ak Adli. Antouka m wè video a gentan sou 12 minit, m kite sa la. E m panse ke m oblije pale. E m ap di pèp ayisyen an, dyalòg la e pou nou l ap bon. Ok? Dyalòg la e pou nou l ap bon. Mafya ekonomik yo pa vle dyalòg. E sa k fè yo itilize yon tchoul tankou Don Kato, ki se yon mafya politik, yo mete l devan, epi vin di ke l pa nan dyalòg. Ebyen, byen jwe n ap byen kontre, tande. Ou sonje m te di w sa deja? Byen jwenn a byen kontre. Moun k ap vini yo, se ap byen jwenn, nou menm men nou k byen kontre a. Moun n ap voye vin touye nou yo, se byen jwenn, nou menm n ap byen kontre. Viv ansanm se byen kontre. Pèp ayisyen konn sa l ye deja, kale je nou tande, anba mafya ekonomik ak mafya politik ki pa vle lapè. Nou menm nou vle lapè, paske nou vle kraze tèt lagè mafya ekonomik yo. Nou vle lapè, paske nou vle peyi.